istwa sa a se lanmou youn pou lòt. M vle w konprann istwa sa a ki pral pase la. Ebyen, nou genyen mesye sa a li menm ki toujou sou yon bisiklèt. E pandan l toujou sou bisiklèt la, li menm li toujou gen telefòn li nan zòrèy li l ap pale. Ebyen, mesye sa a ki toujou bò wout la, li toujou ap etidye. Ebyen, se konsa, pandan mesye a parèt avèk bisiklèt li, telefòn li nan zòrèy li. Ebyen nou genyen mesye sa li menm ki toujou ap fè ti pwomnad, pale nan telefòn li. Ebyen pandan mesye ap etidye, nèg la pasyone de telefòn li, li vin antre sou li, li frape l, mesye a tonbe. Pandan mesye a kouri leve, ebyen li vin tire kou sou li. Ebyen mesye sa yo jwenn la, yo ap goumen. Ebyen menm kote mesye a vin parèt, li di mesye, mesye kite goumen an, non mesye pa goumen. Ebyen menm kote a, l ap tire kou sou li. Ebyen mesye sa yo mare. Ebyen l anvi separe yo, li pa kapab. Ebyen la mesye yo ap goumen. Yo goumen. Yo kole la. Ebyen mesye a fè tout tantativ pou l separe yo. Li vin redi youn. Ebyen menm kote a, li redi, kou ap tire toujou. Mesye a poko janm ka separe yo. Ebyen li vin separe yo. Ebyen menm kote a mesye a leve ankò. Li vin antre nan mitan yo. Ebyen pandan li antre nan mitan yo, li separe yo. Ebyen li di mesye tande m. Tande m, tande m, tande m mesye. Silvouplè tande m. Tande m sa m ap di nou an. Li di m tande. Li di ban m di nou byen mesye. Nou se Ayisyen avèk Ayisyen. Li di an nou pa goumen youn avèk lòt. Li di paske goumen sa a p ap itil nou anyen. Li di tande m byen mesye, goumen sa a p ap itil nou anyen. Li di se nou menm lè nou gen yon pwoblèm pou nou met tèt nou ansanm pou nou kapab rezoud li. Pa kite se lòt moun ki pral rezoud sa a pou nou. Tande m wi mesye, paske se nou menm ki dwe genyen lanmou youn pou lòt. Li di vrèman lòm nan nou kapab chanje. Li di silvouplè, prete m men nou. Prete m men nou. Ebyen mesye yo bay men. Li kole de men yo ansanm. Li di ini nou ansanm paske se lanmou youn pou lòt se sa nou dwe genyen. Ebyen nou menm k ap pral gade videyo sa, m vle w konprann videyo sa. M vle w konprann. M vle w konprann. Paske lanmou youn pou lòt la, ou dwe genyen l lakay ou. Ebyen mesye a te bliye kaye a, li pran kaye a pou li. L ap rele mesye! Mesye! Ou bliye kaye a! Ebyen mesye a vin vire, li pran kaye a nan men l. Li di l mèsi anpil. Yo anbrase, yo prale. Pandan yo prale a, ebyen yo ap pale. Li di, eskize m, eskize m anpil. Len ap eskize lòt. L ap di monchè se pa fòt mwen. Ebyen, menm kote a, yo ale. Ebyen, m vle w konprann videyo sa ke ou gade la. M vle ke ou gen yon moun ke ou te èdmi ansanm avè l. Rejwenn avè l, rekonsilye avè l. Yon moun ke ou te kenbe nan kè w. Eseye rejwenn li. Di, ebyen jodi a, ke nou pa gen anyen. M vle w konprann videyo sa, se te Twoup Jezi Pi Fò. Ke Bondye kapab beni w. Al fè sa, tout sa w wè ki nan videyo a.